Pou yon nèg, li pa di yo arete Michel. Bon, menm si w ta kontan yo arete Michel. Ou gen dwa kontan, paske anpil moun fò konprann se Michel ki kraze peyi a plat nèt. Pa gen pwoblèm. Men mentnan, fè tèt ou travay. Michel se yon enbesil. Pou l ta pran wout pou l al Sendomeng, epi pou l ap retounen nan yon peyi ki sanksyone l ankò. Misye anndan l, anndan nèt, pandansetan avoka l ap fè sa pou l fè, pou yo, ou konprann? Y ap travay, avoka ap travay pou konn sa bagay la ye. Ou sa m vle di w la? E talè a m pale a Martelly. M rele l avan m vin nan emisyon an. M mande l sa k pase, kote w ye? M lakay mwen, m di sa k te genyen. Anyen, m pa sòti non. Dayè, il fo ou ka arete Martelly la. Ou konn sa k pase? Se blan, e blan, si l met yon bagay sou li, li pa vle bay Martelly ankò, ka arete Martelly. Le, Ayiti pa ka arete Martelly. Ou vle m di w poukisa? Paske, amwenske Martelly ta sòt, li ta pran kòb, li met sou kont li. Si l vòlè kòb, se nan yon doum l ap mete l. Oubyen nan yon tou. Martelly pa bèt pou l pran kòb la pou l mete l. Si sa ta rive, m t ap ri yo. Men la constitution, les lois de la République d'Haïti ne permet pas que arrêter un président parce que tout simplement, le président ne signe pas. Klè. Le président n'est pas ordonnateur. An kreyòl, li pa moun ki siyen, epi li pa bay lòd pou achte bagay. C'est le gouvernement. D'ailleurs, la constitution dit clair. Se zòd konstitisyonèl bagay sa ye. Voilà. Men Fòk yo refè konstitisyon an, yon nèg pa ka prezidan yon peyi, w ap di m le président ne signe pas. Se yon absurdité, Edo. Fòk prezidan an siyen, si l ta vin fè yon bagay ki pa sa, pou yo arete l. Ah, mais il faut dire en bon français. Malgre nou pa al lekòl, nou fè segonn, segondè. Men nou entelijan. Nou kanpe, men on di, paske mwen, mwen te montre m sijè vèb konpleman, mwen ti ka frè. Et il faut responsabiliser le président de la République. Si w pa responsabilize prezidan, dayè le président n'est pas responsable. Dayè la constitution dit clair, prezidan gen 2 ou 3 ti bagay. Kontwole Leta, siveye a de bagay. Prezidan son sipèvizè li ye. Mentnan fò w kite prezidan les grands contrats de l'État. Il faut que le gouvernement et le président signent. Lè w ap arete, w ap arete tout moun la. Et d'ailleurs, il faut que nou pa kite Sena, Sena ap toujou la, chanm depite a pou ratifye de bagay, gwo bagay yo. Konprann? Gwo bagay, men le Sénat, la chambre, la chambre des députés, et le parlement haïtien, ou pa ka fè yon parlement pou l ap bloke yon gouvènman. Pwoblèm nan senatè, depi w nan kesyon premye minis, sistèm nou genyen an se yon prezidan ki avèk yon premye minis. Depi sistèm nan ou nan sistèm prezidansyèl, lè sa, paleman p ap ka jwenn tout latitid pou l ransone. Ya Sendomeng, apa y arete, eskize m Sama, y arete frè Danilo avèk sè l. Yo annik fin prete, ki rele misye, Abinader annik fin monte, 1 an pli ta, li fon ankèt, li arete frè Danilo, ansyen prezidan. E sa k fè, Abinader sot envite misye nan palè, Danilo, ansyen prezidan, li di Abinader, w ap vin jwenn mwen nan biwo pati politik mwen, m p ap al nan palè. Muitos refugiados estão passando fome. É por isso que a gente veio te fazer um convite. Pase frè l nan prizon, sè l nan prizon. Nou menm nou vle fè tenten, joure, kounye a nou pa gen kontwòl Facebook, tout moun ap joure, nèg a monte l di entèl, non. Fò n ale nan lwa yo, fò n gade lòt peyi yo, fò n gade lòt peyi yo pou n fè menm jan avè yo. Fò w responsabilize. Kouman w vle yon prezidan fin prete sèman e l mache di tankou Jovenel, dlo, kouran, solèy, lalin, tout sa l te vle yo, moun t ap met kòb nan pòch nou. Epi konstitisyon an di li, al non, al fout bouda w yon kote. Se le premye minis avèk son gouvèneman ki pa t menm fè ki pou fè sa w te di yo. Ki ka soti de nulle part, ki ka soti nan opozisyon. Oh, se nan opozisyon, an majorite yo soti. Mwen di, m p ap fè politik a Martelly ankò, e pa poutèt anyen non. Paske tou senpleman, la route de Peredo a Ansapit, mwen te mande l, mwen te sou pouvwa mwen, m te senatè di pouvwa, pa ba mwen l. M pa gen pou m vin dèyè ankò. E pa paske w gen pwoblèm, men Martelly reste un ami. Donk Martelly restera un ami. Pa gen moun ki ka antre nan zanmitay mwen a Martelly, pwen final. Paske mwen menm lè Sweet Micky t ap jwe, j'ai eu des bons moments avec Sweet Micky. E Sweet Micky sipòte m nan yon pakèt bagay. E m konn sipòte Michel, m konn ba l moto pou l bay moun, Sidiki. Maintenant, je suis devenu sénateur de la République, il est devenu président de la République. M panse wout te Peredo a, se te yon bagay aki. M gon dokiman nan valiz mwen, nenpòt ki lè m a vin avè l. Laurent Lamothe se pou e Ti Lanbè l te ye. Laurent Lamothe pa t janm Edo Zenny. Men Laurent Lamothe se yon moun ke si m rele l jodi a, l ap di m Edo senatè kou mwen ye. On se parle. M ka rele l, nou pale. Si m voye yon mesaj ba li, l ap retounen avè l. Men tout moun Jakmèl, tout moun peyi a konnen, se te Ti Lanbè ki t ap koupe rache. E pa te Edo Zenny. Se te lòm de Ti Lanbè. Ebyen menm, m se te moun Martelly. Lè m mande Martelly pou l fè wout sa a pou mwen, si l te fè l jodi a la, afè n te bon. Konbyen kòb li te ye? 99 milyon dola. Se 90 e 100 kilomèt de wout. Konbyen kòb li ye? M te gentan fè tout etid, m te gentan fè tout bagay. Se 100 kilomèt li ye. M reyisi pran pon an. Pase pon Peredo a, si m pa t la, li pa t ap fèt. Se mwen ki mennen Martelly anndan, nou chita anndan, epi m di fò w fè pon an. Le demen maten, l voye yon moun vin gade, yo di wi yo ka fè l. Li te menm di m li pa ka fè l. Paske dlo a twò laj, m di se espè ou ye prezidan. Ou pa enjenyè, ou pa achitèk. Ou pa ka di mwen ke pon an pa ka fèt. Li di m rivyè a twò laj, a vue d'œil li p ap ka fèt. M di w ap mennen yon teknisyen, w ap mennen administratè, w ap mennen moun, epi y ap, enben se chinwa yo vini, yo di l ka fèt. Yon nèg li pa di yo arete Michel. Bon menm si w ta kontan yo arete Michel. Ou gen dwa kontan. Paske anpil moun fò konprann se Michel ki kraze peyi a plat nèt. Pa gen pwoblèm. Men mentnan fè tèt ou travay. Michel se yon enbesil. Pou l ta pran wout pou l al Sendomeng. Epi pou l ap retounen nan yon peyi ki sanksyone l ankò. Misye anndan l, anndan nèt, pandan se tan avoka l ap fè sa pou l fè. Pou yo, ou konprann? Y ap travay, avoka ap travay pou konn sa bagay la ye. Ou sa m vle di w la? E talè a m pale a Martelly. M rele l avan m vin nan emisyon an. M mande l sa k pase, kote w ye? M lakay mwen, m di sa k te genyen. Anyen, m pa sòti non. Dayè, il fo ou ka arete Martelly la. W konn sa k pase? Se blan, e blan si l met yon bagay sou li, li pa vle wè Martelly ankò, ka arete Martelly. Le, Ayiti pa ka arete Martelly. Ou vle m di w poukisa? Paske, amwenske Martelly ta sòt, li ta pran kòb, li met sou kont li. Si l vòlè kòb, se nan yon doum l ap mete l. Oubyen nan yon tou. Martelly pa bèt pou l pran kòb la pou l mete l. Si sa ta rive, m t ap ri yo. Men la constitution, les lois de la République d'Haïti ne permet pas que arrêtons président parce que tout simplement, le président ne signe pas. Klè. Le président n'est pas ordonnateur. An kreyòl, li pa moun ki siyen, epi li pa bay lòd pou achte bagay. C'est le gouvernement. D'ailleurs, la constitution dit clair. Konstitisyonèl bagay sa ye. Voilà. Men fòk yo refè konstitisyon an, yon nèg pa ka prezidan yon peyi, w ap di m le président ne signe pas. Se yon absurdité, Edo. Fòk prezidan siyen, si l ta vin fè yon bagay ki pa sa, pou yo arete l. Enben, il faut dire en bon français. Malgre nou pa al lekòl, nou fè segonn segondè. Men nou entelijan. Nou kanpe, men on di, paske mwen, mwen te montre m sijè vèb konpleman, mwen ti ka frè. Et il faut responsabiliser le président de la République. Si w pa responsabilize prezidan an, dayè le président n'est pas responsable. Dayè la constitution di klè, prezidan gen 2 ou 3 ti bagay, kontwole leta, siveye a de bagay. Prezidan se yon sipèvizè li ye. Mentnan fò w kite prezidan les grands contrats de l'Etat. Il faut que le gouvernement et le président signent. Lè w ap arete, w ap arete tout moun la. Et d'ailleurs, il faut que nou pa kite Sena, Sena ap toujou la, chanm depite a pou ratifye de bagay, gwo bagay yo. Ou konprann? Gwo bagay, men le Sénat, la chambre, la chambre des députés, et le parlement haïtien, ou pa ka fè yon parlement pou l ap bloke yon gouvènman. Pwoblèm nan senatè, depi w nan kesyon premye minis, sistèm nou genyen an se yon prezidan ki avèk yon premye minis. Depi sistèm nan ou nan yon sistèm prezidansyèl, lè sa, paleman p ap ka jwenn tout latitid pou l ransone. Ya Sendomeng. Apa y arete, eskize m Sama, y arete frè Danilo avèk sè l. Yo annik fin prete, ki rele misye, Abinader annik fin monte, 1 an pli ta, li fè yon ankèt, li arete frè Danilo, ansyen prezidan. E sa k fè, Abinader sot envite misye nan palè, Danilo, ansyen prezidan, li di Abinader, w ap vin jwenn mwen nan biwo pati politik mwen, m p ap al nan palè. Muitos refugiados estão passando fome. É por isso que a gente veio te fazer um convite. Paske frè l nan prizon, sè l nan prizon. Nou menm nou vle fè tenten, joure, kounye a nou pa gen kontwòl Facebook, tout moun ap joure, nèg la monte l di entèl, non. Fò n ale nan lwa yo, fò n gade lòt peyi yo, fò n gade lòt peyi yo pou n fè menm jan avè yo. Fò w responsabilize. Kouman w vle yon prezidan fin prete sèman e l mache di tankou Jovenel, dlo, kouran, solèy, lalin, tout sa l te vle yo, moun t ap met kòb nan pòch nou. Epi konstitisyon an di li, al non, al fout bouda w yon kote. Se le premye minis avèk son gouvèneman ki pa t menm fè ki pou fè sa w te di yo. Ki ka soti de nulle part, ki ka soti nan opozisyon. Oh, nan opozisyon, an majorite yo soti. Mwen di, m p ap fè politik a Martelly ankò, e pa poutèt anyen non. Paske tou senpleman, la route de Peredo a Ansapit, mwen te mande l, mwen te sou pouvwa mwen, m te senatè di pouvwa, pa ba mwen l. M pa gen pou m vin dèyè w ankò. E pa paske w gen pwoblèm, men Martelly reste un ami. Donk Martelly restera un ami. Pa gen moun ki ka antre nan zanmitay mwen a Martelly, pwen final. Paske mwen menm lè Sweet Micky t ap jwe, j'ai eu des beaux moments avec Sweet Micky. E Sweet Micky sipòte m nan yon pakèt bagay. E m konn sipòte Michel, m konn ba l moto pou l bay moun, Sweet Micky. Maintenant, je suis devenu sénateur de la République, il est devenu président de la République, m panse wout te Peredo a, se te yon bagay aki. M gen yon dokiman nan valiz mwen, nenpòt ki lè m a vin avè l. Laurent Lamothe se pou e Ti Lanbè l te ye. Laurent Lamothe pa t janm Edo Zenny. Men Laurent Lamothe se yon moun ke si m rele l jodi a, l ap di m Edo senatè kouman w ye? On se parle. M ka rele l, nou pale. Si m pwomet sa bagay la ap retounen avè l. Men tout moun Jakmèl, tout moun peyi a konnen se te Ti Lanbè ki t ap koupe rache. E pa te Edo Zenny. Se te l'homme de Ti Lanbè. E men menm, m se te moun Martelly. Lè m mande Martelly pou l fè wout sa a pou mwen, si l te fè l jodi a la, afè n te bon. Konbyen kòb li te ye? 99 milyon dola. Se 90 e 100 kilomèt de wout. Konbyen kòb li ye? M te gentan fè tout etid, m te gentan fè tout bagay. Se 100 kilomèt li ye. M reyisi pran pon an, paske pon Peredo a, si m pa t la, li pa t ap fèt. Se mwen ki mennen Martelly anndan, nou chita anndan, epi m di fò w fè pon an. Le demen maten, l voye yon moun vin gade, yo di wi yo ka fè l. Li te menm di m li pa ka fè l. Paske dlo a twò laj, m di se espè w ye prezidan. Ou pa enjenyè, ou pa achitek.